Kòman nou ye? Jodi a, eksperyans nou fè pouse nou pou nou fè yon ti koze sou kesyon enjistis. Oke? Enjistis, kote nou pral pale de enjistis, nou di, ou pral wè, enjistis se youn nan rasin, se youn nan rasin pwoblèm ke nou genyen nan peyi nou. Oke? Se youn nan rasin pwoblèm ke nou genyen nan peyi nou. Oke? Bon, gon sistèm enjistis ki tèlman byen etabli nan peyi nou, kote gon slogan, gen anpil moun ki konn repete sa, slogan sa di depi w piti w antò. Depi w piti w antò. M sonje m gon moun mwen ki te konn toujou ap di sa, a pa depi w piti w antò wi. Se depi w piti ou antò. Kèlkeswa jan sa ye, depi w piti ou antò. Slogan sa a, e nou wè li sòti nan sistèm enjistis ki etabli, e ke nou pral eseye detaye. Ke nou pral eseye detaye pou nou demontre ke anpil moun fè enjistis sa yo pa menm rann kont yo. Gen ki fè l, yo konn se enjistis yo fè, yo fè l nan vanjans, gen ki fè l nan mechanste, gen ki fè l pou dan griyen konsa. Ou konprann bagay yo, moun ki mechan, lè l ap fè mechanste a, l fè l an dan griyen, l fè l pou plezi, ou konprann? Men gen moun ki fè l tou ki pa konprann si se enjistis ke yo fè. Oke? Nan fanmi nou, se la tout bagay kòmanse. Se nan fanmi nou tout bagay kòmanse. Malerezman, e malerezman, se nan fanmi nou tout bagay kòmanse. Pafwa, ou konn, lè w leve nan fanmi kote paran gen paspouki. Paran si w gen paspouki, lè konsa moun ki viktim nan, oke, moun ki viktim nan, l ap sibi. E lè l sibi, l ap toujou met nan tèt li se paske gen fòs kote ki fè l sibi. Paske menm si yon timoun fè yon bagay, epi timoun nan pa antò, l konnen l pa antò. Li gen dwa pa revandike. Li gen dwa pa di w ke li gen rezon. Li gen dwa pa vle al fè tèktèk avè w antanke paran. Men l konnen ke l pa antò. Timoun nan pa egare, li konnen l pa antò. Lè konsa timoun sa a, pafwa l tou, pafwa l konn ap priye ki lè pou l nan pozisyon de fòs. Oke? Pou l rann tèt li jistis. E se la, wi. Lè w wè ou fè enjistis, enjistis la pa gen pinisyon ki rann pou li, li pral kreye enjistis. Nou pral eksplike sa talè. Oke? Pa egzanp, yon timoun k ap viktim nan fanmi, timoun nan ap viktim, yo pa janm ba l jistis. Timoun sa a, kisa l ap fè? L ap reflechi kilè pou l vin gran, kilè pou l nan pozisyon de fòs, epi pou l ka bay tèt li jistis. E lè l vin ap bay tèt li jistis, ki vin egal a yon vanjans ke l pral fè. Vanjans sa a ke l pral fè a, pafwa l konn menm fè li pandan l ap fè l la tou, se enjistis li menm l ap fè pou tèt pa l. Oke? Li konn ap fè enjistis pou tèt pa l. Paske pa bliye, gen lalwa, gen sistèm jidisyè la ki la pou rann jistis. Imedyatman ou nan pozisyon de fòs pou kapab fè yon vanjans pou tèt pa w, ou vin ou menm antre nan fè enjistis. Oke? An nou rive nan lekòl. Nan lekòl, se kote k gen plis enjistis nan peyi Dayiti, se nan lekòl. Bagay nou pa ta panse. Elèv lekòl, keseswa elèv lekòl klasik, kèlkeswa elèv lekòl o nivo pwofesyonèl ou inivèsitè, se moun sa yo k sibi plis enjistis nan peyi Dayiti. Oke? Ann pran, ann fè yon ti pale sou sa. Elèv lekòl pa janm gen rezon non devan pwofesè. Elèv lekòl pa janm gen rezon devan direksyon non. Pwofesè a mèt derespekte elèv la. Pwofesè a mèt di elèv la sa l vle. Pwofesè a mèt fè sa l vle. Direksyon an mèt fè sa l vle. Elèv yo revandike, yo rele w vagabon. Yo rele w malelve. Ou pa janm gen rezon non. Ou pa janm gen rezon. Kounye a la, ann gade pou n wè. Lè sitiyasyon sa vin prezante, kisa k pral pase? Elèv la ap sibi konsa devan pwofesè a, l ap sibi devan direksyon an. Kisa w konnen elèv la pral panse? Paske l nan pozisyon feblès. Paske l piti, li antò, li piti l antò. Enben kounye a, elèv la pral akimile tout enjistis sa yo. Epi l ap veye, l ap priye kilè pou l nan pozisyon de fòs, se sa nou sot di la, e menm jan nan fanmi. Lè l vin nan pozisyon de fòs, pa egzanp, li vin okipe yon pozisyon kote ke li kapab rann tèt li jistis, ann di l konsa, epi pou l fè vanjans lan, epi la, ou pral wè, menm kote a tou, pou tèt pa l, li vin fè enjistis, jis paske l ap fè tèt li vanjans. Men ki kote rasin pwoblèm nan soti? Se nan enjistis la ki soti depi alabaz, ki soti depi nan fanmi an, ki soti depi nan lekòl la. Bon, lekòl la menm se yon bagay ki tèlman egzajere, nou pral elabore l plis. Lè w rive nan yon lekòl, ou rive nan setyèm pa egzanp, ann pran egzanp elèv segondè yo, nou konprann? Elèv segondè yo. Ou rive nan setyèm, bon, ann di setyèm ane fondamantal, ann di l konsa. Ou rive nan setyèm ane fondamantal, ou konnen elèv gwo klas yo, ou pa janm gen rezon devan yo. Paske bagay la se konsa li ye, se depi w piti w antò a. Elèv setyèm pa janm gen rezon devan elèv uityèm, elèv uityèm pa janm gen rezon devan elèv nevyèm, elèv nevyèm pa janm gen rezon devan elèv twazyèm. Bon, kounye a e segondè 1, segondè 1, ensi de swit. Epi kounye a la, w pran tout elèv yo nèt, yo pa janm gen rezon devan pwofesè yo. E kounye a la, ou jwenn tout elèv yo pa janm gen rezon tou devan direksyon. Pafwa, w konn jwenn pwofesè k pa janm gen rezon devan direksyon. Pafwa, wi, e pa tout lè l konsa. Pou m demontre w, se pozisyon de fòs. Nou yon sosyete, enjistis la vin gaye, se chak moun ap bat pou yo pwouve ke se yo k otorite, se yo k chèf, epi ki yo vin fè enjistis, kounye a la ki vin fè enjistis la gaye nan peyi a. Oke? Lè elèv sa ap akimile tout enjistis sa yo, pi devan elèv sa, malerezman pou nou, malerezman pou elèv sa tou, elèv sa, li vin rive nan yon pozisyon, li gaye nan bwa, l antre nan vye baz, nan vye baz nan sa k pa sa, kounye a la, ou menm ki te konn ap fè l enjistis sa, e te ke ansyen pwofesè l, e te ke ansyen direksyon l, se pou veye zo avè l. Se pou veye zo avè l. Oke? Sa vle di, e sa nou wè k ap pase nan peyi Dayiti la a, se yon bagay dan griyen osi senp ke jan nou panse l la li non. Se yon bagay ki gen rasin ki pwofon wi. Rasin li, rasin li lwen, rasin nan sot lwen wi. E se yon bagay pou nou detwi depi nan rasin. E sa k fè nou egzòte tout fanmi, tout chèf fanmi, papa, manman, gran frè, veye zo nou avèk enjistis. Sispann fè enjistis. E n ap egzòte tout pwofesè lekòl, tout direksyon lekòl, direksyon lekòl, pwofesè lekòl, veye zo nou, sispann fè elèv enjistis. Nou pral eksplike de eksperyans ke nou te fè pandan nou te nan lise. Nou pral eksplike w talè. Oke? E m sonje, m ap ba w eksperyans sa, se mwen ki te fè, se mwen ki te viktim de sa. M sonje lè m fèk antre nan lise mwen menm. M fèk antre nan lise, m antre nan setyèm, m timoun, m ti kout. Oke, m pa t gwo, gwo zo. Oke? Epi lè m fèk antre nan setyèm ane, epi m pa sonje si se komite klas la, dabitid elèv ki pi gran yo, elèv filo yo toujou konn ap vin fè komite nan klas, nan ti klas piti. Men m pa raple m ki aktivite ki te gen nan klas la. Men, se te elèv filo ki te vini nan klas setyèm nan. Epi pandan m leve pou m ale nan twalèt, m pral pipi epi, pandan m kanpe konsa m ap soti nan pòt la m mande pèmisyon epi gen yon gwoup elèv dèyè m nan, epi gen yon pouse ki fèt dèyè m nan, m pa konn kiyès, si se eksprè elèv yo fè dèyè a ki fè pouse a. Epi te gen yon elèv filo ki te kanpe nan pòt la, epi pandan pouse a fèt, ou konn, nou konn rele sa lese frape nou menm, epi pandan yo pouse m, mwen menm ki te nan pwent la ki te tou pre elèv filo a, kounye a yo pouse m tou, epi m pèdi ekilib, m al frape elèv filo a. Misye san reflechi, li rale nan tèt mwen, li pouse m yon zoklo. Li pouse m yon zoklo, wi. E lè m di w zoklo a, e zoklo, wi. Zoklo l pouse m nan. Oke? Se yon, kòman m ta rele sa? Se yon zoklo kout pwen. Tèlman zoklo a, li ban mwen lafap. San reflechi. Pou m demontre w, èske daprè ou menm, li t ap ban m zoklo sa si l te wè m de tay pou m te koresponn avè l? Ou panse l t ap ban m zoklo a si l te wè m gen, m te kapab remèt li zoklo a, li t ap ban mwen l? Non, li, avan, li t ap pral reflechi pou l te pral di, a, monchè, ou pouse m, m ka mande m eskiz. E lè sa a, m t ap di, monchè, a, ou konnen se yon bouskilad ki gen dèyè a, men eskize m. Pase m pèdi ekilib. Ou konprann? Men san reflechi, l al nan tèt mwen kò w. Ou konprann? Pou m demontre l. Èske nou la? Pou m demontre nou, kounye a la, mwen menm si se pa Bondye ki viktim konsa, w ap konnen m ta mal fè. Se veye m t ap veye yon lè, epi m vin nan yon pozisyon kote pou m ka koresponn avè l, li mèt se nan laj, li mèt se aprè plizyè ane, m ta pral veye misye pou m fè vanjans. Oke? Men fòk nou konnen chak moun gen pèsonalite yo, chak moun gen karaktè yo, chak moun gen kè pa yo. Apre sa, mwen menm ak misye, nou vin alèz. Oke? Nou vin alèz, nou vin pale, depi misye wè m, li salye m, depi m wè l, m salye l. Oke? Oke? Men m vin rive nan yon pozisyon, m te gen dwa fè vanjans. Lè m di fè vanjans lan, m te gen dwa fè misye peye l. Menm si m te gen dwa kache yon kote, m voye yon wòch sou li, m pouse l yon kout wòch, m te gen dwa fè l. Men se pa sa k ap fè sosyete a avanse. Se pa sa k ap fè sosyete a avanse. Men pa bliye, pandan mwen menm m reflechi konsa, yon lòt te gen dwa fè l, li viktim misye. Se la pou m di nou, se pou nou chèche yon fason pou nou evite fè enjistis paske nou nan pozisyon de fòs. Se pa paske w gwo nèg pase yon lòt, san reflechi pou w aji, pou w demontre se ou k gwo nèg, se ou k chèf, se ou ki kapab. Oke? Avan w aji, se pou w reflechi, poze kesyon. Oke? Poze kesyon. Mwen, nou pran egzanp sa konsa. Nou pran egzanp sa konsa, konsa. Ann pran yon lòt eksperyans ke nan menm lekòl sa. Nan menm lekòl sa, te gen de elèv. De elèv sa yo, sansè lekòl la te trete yo de ti chen. Sansè lekòl la trete yo de ti chen. Poukisa l trete yo de ti chen? E pa menm yo menm. E pa pou di w kòmsi se yon bagay yo te fè, non. Li trete yo de chen an. M ap esplike w. Gen youn, sa k fè l trete l de chen. Vwala ke, yon pwofesè ki te fè yon kou. Pwofesè sa te fè kou, e ansenye plizyè branch nan matematik. E bagay sa fèt an 2010, si gen moun ki konnen istwa sa, y ap gentan wè de ki sansè. E bon, sa se yon leson pou sansè a, la tou aprann e pou konnen enjistis pa mennen moun okenn kote. Dayè m p ap site non moun, men kanmenm leson an ap bon pou li. Oke? Se te an 2010, e elèv sa, gen youn nan elèv yo an 2010, lè sa li nan segond. Lè sa, nou tout ap konpoze. Men gen youn nan pwofesè yo, pwofesè sa ki te fè plizyè branch matematik la, daprè ankèt ke nou te mennen, yo te gen pwoblèm avèk, e pwofesè sa te gen pwoblèm avèk direksyon, nou pa konn ki pwoblèm ke li te genyen. Epi, men branch matematik segond lan, tout moun konnen se yon matematik ki egzajere ke li ye. Li te difisil. Epi, gen yon branch, si m pa twonpe m, se swa trigonometri oubyen jewometri, ki vrèman, si w pran son, w ap wè l fasil pou ou. Epi, anpil elèv t ap bat li. Elèv ki pa t ka metrize tout matematik yo, se li menm yo te bat pou yo te antann yo avèk branch sa. Epi elèv sa a, li genlè pase tout tan l ap etidye, paske l pa bon nan matematik, paske misye te plis bon nan lèt avèk lang. Epi misye pase tout tan, li genlè ap frape ti branch sa nan matematik sa, paske l konnen li pa bon nan matematik, men ti sa l ka fè a, l fè li. Epi lè misye rive nan klas la, epi lè pou yo jwenn egzamen an, e lè sa yo vin di konsa, pwofesè a pa bay egzamen, bagay. Kounye a, elèv la di, a! Jan m travay matyè sa, m konnen se ladan l m pral fè nòt la. Hey hey! Sansè a ki t ap soti pa dèyè, ki tande misye di sa, menm kote a misye parèt, sansè a di, sa misye di la, ala misye se yon ti chen l te ye, m pa t janm panse si misye se yon ti chen l te ye non. E misye yon bon ti chen l te ye, a misye yon ti chen l te ye. Li di, bon, m poko konnen si w ap fè nòt ane la non. Aprè ane sa m poko konnen si m p ap mete w deyò non. Menm kote a, kòm elèv la li nan pozisyon feblès, li fèmen bouch li. Kounye a se lòt elèv yo tèlman sezi, paske yo te tande sa misye elèv la te di a pa t anyen. Lòt elèv yo sezi epi gon lòt elèv ki rele misye, li di misye, a, pa pale non, kite misye pa di l anyen. Oke? Pou m demontre w, yon elèv ki nan pozisyon kote l viktim, premyèman li viktim, paske li pale dèske l viktim, kounye a w vin viktim li anplis pou trete l ti chen, epi w menase l pou w mete l deyò lekòl la. Ou konprann? Èske w la? Konsa bagay la fèt. Byen ke aprè yon bon reyinyon te vin fèt, sansè a te mande misye eskiz dèske l te rele l ti chen. Men bon lòt elèv ke l te fè sa tou, li te trete elèv la ti chen. Malgre aprè sa nan menm reyinyon sa, l te di l pa t trete elèv la chen, men l te trete l chen. Paske anpil elèv te tande, pami lekèl mwen m te tande. Oke? Se pou demontre ou kòman sitiyasyon an ye nan lekòl yo. Kounye a la, yon elèv ke w ap viktim konsa, ki pa janm gen rezon devan w, ap akimile tout, tout, tout. Elèv sa ki si l gen kè pou l, si kè li pa gen lanmou pou l ap akimile, se lahèn l ap akimile. Malerezman, ni pou ou, ni pou li vin nan yon vye pozisyon. Jounen jodi a ke nou konnen, anpil ladan yo nan vye baz, gen ladan yo ki, m p ap di anpil, men gen kèk grenn ki nan vye baz. Epi ki vin fè vanjans kounya la. Ou vin viktim, ke w pa t dwe viktim. E elèv la tou te akimile tout hèn sa yo. Si w te byen aji, li pa t ap menm akimile tout hèn sa yo. Petèt nan sa li a, li te ka pa t menm ladan l menm non. Ou konprann? Sa vle di, an nou fè bagay yo yon fason, oke, paske nou pa nan tan kolonyalis ankò. Nou pa nan tan kolonyal. Vye abitid sa yo nou pran nan franse, kòmsi ki te chèf, k ap pran pòz chèf, epi bagay la te yon klas. Oke, klas afranchi, klas esklav, esklav a talan, esklav, bon, esklav dè chan. Se pou nou retire vye sistèm sa a. Nou detwi moun twòp avè yo. Detwi moun twòp avè yo. Oke? Bagay sa mande reflechi. Bagay sa fè moun ta, kòmsi met dlo nan je. Nou detwi moun twòp. Nan menm lekòl sa a, m pral eksplike nou sa k pase nan menm lekòl sa a. Nan menm lekòl sa a, gon egzamen ki te dwe fèt. Lè sa a, sa te pase avèk elèv filo yo menm. Se te yon pwomosyon filo sa te fèt. Gon egzamen ki te dwe fèt pou elèv filo yo, egzamen, e te egzamen desanm. Kounye a la, lefèt ke se elèv filo, pa t tèlman gon ijans, kounye a direksyon bay elèv filo yo orè pou yo konpoze a la rantre apre konje desanm. Sa vle di a la rantre an janvye pou yo fè egzamen yo. Depi nan, imajine depi nan desanm ou gen orè nan men w pou al konpoze an janvye nan rantre. Lè elèv yo antre nan janvye, premye jou al konpoze, matyè y al fè a, se pa pwofesè k fè matyè a k bay egzamen an, se yon lòt pwofesè y al mande sèvis, ki pran yon kaye, nan men yon kaye elèv pou prepare egzamen an pou jou fè. Nan lè pou yo te konpoze a, se te nan maten vè 8 è, yo fè yo konpoze jis vè 11 è yo. E kounye a, elèv gen plenyen ki fèt, e tout sa se elèv yo viktim. Paske si elèv yo gen egzamen pou yo fè depi nan desanm, ou ranvwaye egzamen an pou janvye. Lè rive an janvye, w ap fè elèv yo fè S. Yo gen pou yo konpoze a 8 è, ou egzamen an fèt, sa k pi rèd la, y al viktim ankò. Kote se pa menm pwofesè ki fè matyè a pou yo a prepare egzamen. Oke? Sa vle di chak pwofesè gen metòd yo. Nou gen moun ki gen dwa pale, elèv ou ye, fòk ou prè a tout evantyalite. Se pa sa ki enpòtan pou nou. Sa ki enpòtan pou nou, se pa sa n ap defann non kounye a. Nou pral defann kote nou pral wè kote bagay la rive, kote bagay la pral rive. Kounye a la, nou fè egzamen san plen, e gen ti plen, men nou fè egzamen an kanmenm. Kounye a la, nou vin tounen pou n al, m ap di nou, oke, elèv yo, yo vin tounen, e paske nou menm, nou te nan lòt klas. Elèv yo vin tounen, wi. Non, te gon egzamen jeneral, te gon egzamen jeneral, men elèv sa yo, yo vin tounen pou y al fè yon egzamen, e aprè, lè elèv yo tounen pou y al fè yon egzamen, yon jou aprè, kounye a la, lè yo rive, yo ba yo menm lè a ankò a 8 è pou egzamen an fèt. Li 9 è, yo pa janm di yo anyen. Li 10 è, yo pa janm di yo anyen. Kou l fè 11 è, se la, lè sa yo parèt, vè 11 è yo. Kounye a la, direksyon an di konsa, e pwofesè a pa t bay egzamen, se kounye a la yo pral sot yon egzamen pou yo fè, pou yo tann, a 11 è a. O, bagay la mangonmen. Tout elèv revòlte. Kounye a la, lè tout elèv revòlte, kisa k pral pase? Elèv filo sa yo reyini, epi tout moun deside pou yo al lakay yo pou yo pa fè egzamen an. Donk, ou konnen se avèk Ayisyen n ap viv. Epi, pifò elèv yo ale vre, yo pa fè egzamen, epi gen kèk grenn menm ki rive nan wout, ki tounen k al fè egzamen an. Nou konnen sitiyasyon, e pa mwen k ap di nou, nou konnen sitiyasyon kòman sa ye, w ap toujou gen kèk grenn ki, nou p ap kouri di ki lach non, paske chak moun avèk pèsonalite yo, oke, chak moun ak pèsonalite yo, sa ye, nou jwenn sa nan tout peyi, nou p ap di se Ayisyen konsa sèlman, oke. Gen kèk grenn elèv ki tounen k al fè egzamen an. Sa pa anyen. Kounye a lè elèv yo tounen nan jou egzamen aprè, kounye a direktè lekòl la parèt, li nève sou elèv yo, kounye a li di yo tout elèv, kounye a li te pran non tout elèv yo, kounye a l ba yo bout papye, o pou y al entèpele paran. Ou tande yon koze? Direksyon an antò ki fin fè betiz li wi. Kounye a ou menm ou revandike dwa w, Kounye a yo pa rele w pape pou al rele paran. Monchè, tout elèv yo kòlè moute yo. Menm kote a, elèv yo kraze tout lòt sal egzamen yo, men elèv yo kraze l avèk moderasyon paske se pa, se dè egzamen, se klas ofisyèl ke l te ye. Alò, pou nou menm, alepòk, yo pa t fè egzamen sa yo regilyèman. Egzamen sa yo te enpòtan, men lise, ou konnen yo pa t fè yo chak trimès, sa vle di ki vin, egzamen sa yo te vin prèske, alè, se te yon evalyasyon pou tèt ou, se ou pou te konnen. Men, se pa rezilta ke yo t ap, yo pa t ap menm ba w kanè menm, alè di se yon bagay ki t ap vrèman itil ou menm, paske yo pa t ap menm ba w kanè menm, oke? Kòm se klas egzamen ofisyèl, elèv yo tout kraze lòt sal egzamen yo, epi sa w tande a, deblozay pete. Deblozay pete. Pou m te montre w kote ke direksyon an fin fè grimas li, se li k fè w enjistis la. Oke, nan mank de pwofesyonalis, li fè enjistis la. Paske se yon mank de pwofesyonalis, si w gen pwoblèm avèk pwofesè ki pa bay egzamen, ou pa ka se elèv yo w ap fè sibi pou sa. Oke? Kounye a la, fin viktim elèv yo, lè elèv yo ap revandike, kounye a l pare, kounye a pou y al entèpele paran. Kounye a, gon bann elèv ki pa vin ak paran. Kounye a lè reyinyon ap fèt kòmsi y ap demontre se elèv yo k maledve, se elèv yo k mal reyaji, pil bagay. Ou konnen sitiyasyon peyi a. Kounye a elèv yo vin pase pou koupab kareman wi. Elèv yo pase pou koupab. Direksyon fè elèv yo pase pou koupab. Nan yon sitiyasyon konsa. Sa vle di gen seri de bagay lè n ap fè l nan peyi a. Nou menm ki nan plas direktè lekòl, pwofesè lekòl, bon, ann di nan plas direksyon lekòl, ann di l konsa, paske gen plizyè manm. Oke? Nan plas direksyon lekòl, pwofesè lekòl, fòk nou pran prekosyon. Alò fòk nou tou met ti parantèz sa, direksyon lekòl sa a, alepòk, direksyon lise a, se pa tout manm direksyon yo ki te konplis nan sa. Gen manm ki te rete net ki pa t aji nan bagay sa. Oke? Paske gen moun k ap tande pou m pa pran tout kòm koupab. Genyen ki te rete net, oke? Genyen ki te rete net ki pa t nan bagay sa. Men se te zen sa ki te fèt la, e tout moun te sezi lè se direktè a ki te fè l, paske yo konnen direktè a pa t konn foure kò l nan kèk dosye konsa. Men se te enjistis tèt chaje ke l te ye. Epi elèv yo te vin fè elèv yo pase pou koupab apre sa. Oke? Fòk nou reflechi byen. Fòk nou reflechi, oke? Fòk nou reflechi. Pran prekosyon lè n ap fè enjistis sa yo. Paske yo ka mennen nou lwen. E lè yo mennen nou lwen an, lè sa a, lè nou rive nan sitiyasyon ke nou ap viktim nan, nou gen dwa pa menm konn kisa k viktim nou. Oke? Dayè, nou pa fè l avèk yon sèl elèv, nou pa fè l avèk yon sèl pwomosyon. Se yon bagay ki gaye menm. M ap pran pou egzanp tou senp. Ou konnen gen elèv ki te konn ap pini, ap viktim de sitiyasyon ke direksyon te konn ap viktim yo. Lè yo vin rive nan pozisyon direksyon oubyen pwofesè a, yo fè menm enjistis la, yo fè pi mal pase sa yo te konn ap viktim nan. Kou yo te konn ap pran, enjistis yo te konn fè yo, yo fè pi mal lè yo vin nan pozisyon sa a. Mwen gen kondisip mwen yo konn plenyen pou li de sa. De bagay ke nou te konn ap sibi nan lekòl, lè li vin rive nan pozisyon an, keseswa nan direksyon oubyen lè l ap fè kou, li vin fè elèv yo pi mal ke sa li menm li te konn ap sibi. Sa nou menm nou te konn ap plenyen, sa nou te konn ap revandike, li vin fè pi mal. Mesye dam, mesye dam, mesye dam, peyi a nan ekstrèm ijans. Pran prekosyon, veye zòn nou, veye kò nou. Oke? Nou rive nan yon pozisyon la, e sa fè chèn sa, se youn nan objektif li. Se pou reveye konsyans nou pou nou wè ke nou, oke? Nou tout koupab nan sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Keseswa nan yon fason oubyen yon lòt. E konsyans pou nou pran pou nou di ke wi, men kote m fè erè, men kote m viktim yon moun. Paske chak grenn moun ke w viktim, se peyi a w met an reta. Reflechi byen avèk dezòd ke n ap fè, oke? Ann pran egzanp yon avoka. Gen kèk tribinal nan peyi Dayiti, lè w rive, avoka yo gen dwa fin ap plede yon koz pou kliyan, yo wè kliyan an inosan wi. Yo mare konplo avèk jij, swadizan jij, swadizan avoka, avoka mare konplo avèk swadizan jij pou fè kenbe kliyan an, pou pa rann kliyan an jistis, pou jis pou swadizan avoka ka fè plis kòb ak kliyan an. Oke? Tout moun k ap tande videyo sa, k ap gade videyo sa, yo kapab konnen sitiyasyon sa k pase nan zòn yo. Se yon bagay ki gaye ann Ayiti. Se yon kou kòken. Enjistis sa yo lè w fin fè yo, lajan san sa yo, lajan swe sa yo, lajan sal sa yo lè w fin manje yo, lè w fin bay pitit ou yo, lè w fin pran plezi w avè yo, ou panse fò byen? Epi w fè peyi a tout krim sa yo, w fè peyi a mal sa yo, aprè sa w pale sèlman politisyen mal, w ap pale nèg a zam mal, moun a zam mal. Ou pa konplis tou. Men, pou n ap detwi men yon peyi konsa, n ap detwi jistis yon peyi, n ap detwi moun konsa nan peyi. Enjistis nan tribinal, ki vin afekte polisye yo, paske Lè, ou konprann nou pa konprann nou pa alalijè. Polisye sa yo ki inifòm sou yo, y ap riske konsa pou popilasyon an. Lè ou se yon swadizan jij, yon ekip raketè ki swadizan di yo se dwayen. Ok, nou p ap di tout non, kèlke ladan yo ki swadizan di yo se dwayen. Polisye yo kounye a fin egzekite manda, paske polisye yo, si yo gen manda, yo egzekite manda, yo arete yon kriminèl. E tout moun konn se kriminèl yo ye, nou fè koken nou, nou lage l. Nou met lavi polisye sa yo an danje wi. Tout moun ki te sèvi nan arestasyon moun sa, nou mete lavi tout an danje wi. Ah, reflechi byen pou nou wè. Wè si imanite pa ta ka antre nan nou. Wè si nou pa ta ka panse avèk lanmou, ok? Pwofite de pozisyon nou pou n abize lòt moun ki fèb pase nou. Ok? Wi, sa pral kreye yon sik enjistis. Paske kisa? Lè moun nan viktim, gen moun tankou mwen menm, mwen gen dwa viktim, mwen pa chwazi reyaji. Ok? Lè m di m pa chwazi reyaji pou m al rann tèt mwen jistis. Men, gen moun ki pral chwazi rann tèt li jistis, li pral fè vanjans. E se sa k pral kondwi avèk sik enjistis la, wi. Paske pa gen okenn moun ki gen dwa rann tèt li jistis. Lè w rann tèt ou jistis, ou vin fè sa yo rele vanjans. E lè w fè vanjans, kisa li ye? Se enjistis li ye pou tout pa li. Sa vin bay yon sik enjistis, yon sik de vyolans. E se ou k kòmanse ak vyolans lan, ou menm ki te nan pozisyon de fòs la avan, se ou k kòmanse avè l. Ou menm direktè lekòl, sansè lekòl, ou menm staf direksyon, ou menm pwofesè lekòl, ou menm paran k ap mal fè jijman nan fanmi an. Ou menm ki nan yon pòs kote se ou k ap deside, se ou k mal fè enjistis, se ou k kreye enjistis, se sik enjistis sa, oke? Pa bliye, si nou menm ki nan pozisyon pou n deside, pou nou tranche yon bagay, si nou pa fè l byen, si nou pa fè l onètman, tout moun ki viktim yo pral chèche fè tèt yo jistis. Pafwa, y ap fè l pandan y ap fè vanjans, y ap fè sa yo rele enjistis, nou di, ki vin kreye sik enjistis la. Oke? Kreye sik enjistis la, kreye sik vyolans la. Jounen jodi a, fò nou reflechi. Aji ak imanite. Aji ak lanmou. Sòti depi nan fanmi nou, pase nan lekòl nou. Nou antre nan tout kouch sosyal nou la. Nou tout, nou konplis nan sa yo rele rann jistis. Nou tout nou konplis nan aji avèk jistis. Paske pa bliye, moun ke w wè w ap maltrete jodi a, pi devan, w ap bezwen l pou sèvi w baton. Yon baton pou kore. W ap bezwen l pou sèvi w parapli ak parasòl pou pare solèy ak lapli. Paske w p ap janm ret ak tout fòs ou. Ou p ap janm ret ak tout fòs ou jiskaske w mouri. Ou p ap janm ret nan pozisyon w ye a jiskaske w mouri. Gon lè w ap pèdi avantaj ke w gen nan men w lan. Gon lè w ap pèdi otorite k nan men w lan. Gon lè w ap pèdi pozisyon ki nan men w lan. Gon lè w ap pèdi kouraj, enèji ke w genyen an. Enben l ap ralanti. Lè sa a w ap bezwen yon moun. E petèt se moun ke w ap maltrete jodi a ki ta ka la pou ede w. Men lefètke w te maltrete l, lè sa a l rete l ap gade w. Pran prekosyon. Veye sou nou. Oke? Veye sou nou. Mesaj sa a pou nou. Ann aji ak lanmou, ak jistis. Ale, tchaw.